Jacqueline! Lè manman. Fiyèm twouve! Men mwen wi manman. Ban m di w, al pase nan kwen kay Selimèn nan, al pran sant ki manje w wè l ap fè pou mwen. Oh, m al nan fenèt kay Selimèn nan, m al pran sant manje l fè a. Rete, fò w ouvè bèk zepon w lan pou w kapab repete sa m te di a. Al fout pase nan kwen kay Selimèn nan, al pran sant ki manje w wè l fè pou mwen. Ok, m pral fè sa. Oh! Oh! E fòk sa! Oh pitit, sa w te bezwen la? W pa konn se la m voye dlo santi m yo jete nan kwen kay Selimèn nan? Sa w ap fè la pitit? Manman, manman! E fòk sa voye dlo nan figi m. Oh! Apa w tou mouye pitit? M pral fè zen a ifok sa. Wi, nan fenèt la m t ap gade epi l voye dlo nan figi m. Pa okipe w, manman w ap jere sa. Ban m di w, èske w te pran sant manje a kot Selimèn nan? M pa pran sant manje non, lòt bò a. Sa w di m la Jacqueline? Gad jan m sezi, zen an pat. Men gwo jan Thanksgiving nan menm yon kodèn li pa fè lakay li, m pral fè moun pou li. Ah mwen menm m vle kite tripotay m pap fè tripotay ankò dlo a te cho l boule figi m wi manman. Kòm kwa pitit sa w gon plenyen poutèt yon ti dlo konsa ou bezwen kite tripotay ou pa wè ou pa pran kote m non genlè m pa konn kot ki moun ou pran ou pa pran kote m m pa konn si se pa kèk timoun yo genlè te chanje nan lopital ansanm avèk ou ban mwen M pa konprann, fò m al fè yon tès ADN pou ou wi pitit. Fò m fè w pran san w met nan san w, ou pa fè afè sida nan san w. Paske m wè w rete, ou tèlman plen ou vin pote yon ti potovi k ap kriye pou pen a kafe. Pa enève m tande pitit. M ale mwen menm. Rete Jacqueline apa w ap vire sou mwen w maledve pitit. M pa fout ou 3 kalòt m fè w chita la. O o. Pran men w Jacqueline. M poko ba w zen an non pitit. E mwen k bay Ifoksa avèk Celimèn kodenn nan wi pou y al kwit pitit. Ifoksa gèlè fè kodenn pa l la, men Celimèn nan gèlè pa konn kòman pou l netwaye kodenn nan. Gad jan m sezi pitit. Anben ale non pitit mwen ou pa ka fè tripotay. Ou pa ka di, ou pa ka ban m yon ide tou pitit. Ale, m ap al ayi fok sa pou ou. E pou jwenn avè l. Gade yon chalè m ap pran yon chalè non Turkey. Èske nou wè de zen? M merite gon bòn mwen menm. M pa kapab avèk vye zen sa. Men ni gran Turkey. M ap bagay, on kodenn rete la l ap pede ban m bagay. Ooh Letènèl dè zame gade yon chalè. Chalè la twòp! Ki moun sa k ap rele m nan li menm oh oh. Alo! Ifoksa pitit m a enpav, m gon mari m ap take care pitit, sa pou fè m? Wè m ap pran yon chalè nan Turkey la pitit. Ban m lè pèt a kòn, ban m lè pou m fè bagay la pou mari m nan oh pitit. Sa w di m la pitit ban m ti zen. Woy! Li pa fè manje jodi a. An men poukisa fi sa li menm ap leve gason? M pral fè se m pral voye ti palèt turkey a pou li. M pral montre l men fanm ki gran fanm pitit yo rele l madan Jak. Pa gen pwoblèm pitit m ale m pa rete. Epi bèt a kòn pa rele m ankò. Woy timoun menm lè m pa santi m byen m reziye m fè video a pou nou paske m te di m ap fè yon video Thanksgiving pou nou mèsi avèk chak moun k ap sipòte m mezanmi m ale m pa santi m byen.